pa fanm Syagouma, fò di se menm yo menm sa, pa kwè fanm nan pou fanm. Moun yo prèske viv avèk se menm nan. Men yo lekòl sove sou lanmè a. Tout bagay prèske kite la. Kite la. Kite la. Konnen tou, jou mwen jwenn yon mache, pa konn sa sa pou mache. Se son dlo cho m ap bouyi, boule nèg la menm, retire vès la, m ap retire. Konsa yo gen vès la. Wi, yo gen. Tiye bagay sa yo. Enskripsyon 100 goud. Fò m ale wi, m al pran yon ti kafe pou granmoun nan. Ou konnen granmoun nan renmen ti kafe. Wi, depi lontan m konnen, m konnen ou poko renmen kafe depi lontan. Men mennaj la menm. Ebyen sa w di? Bon ben, m pap tèlman rete non paske m gen bagay pou m al prepare la. Paske m al prepare la. M pap rete non. Sèlman makomè la la. Li gen 2 zan Ayiti. Pa kite, pa kite. A pa wè nan ti jèn, ti jèn yo se manje y ap vin manje y ale. Sèlman mwen, madanm mwen, m ap kite madanm mwen lanmou, mwen ale. Sèlman veye zo, veye lòt cheri m ale. Dakò, men ok, men ale. Mwen mande madanm. Sove menm anba men vakabon. M te tou kolabore avèk nèg la. Bon, m tande t ap pale de Yola. M tou rantre m anba ou. Alò e manti wi. E nèg ki gen ti jaden wi, ou konn kòmè. Nèg ki gen ti jaden, ki gen ti bannann, ti bwa kango, pou nou plante, pou nou ka ale nan bouk la pou n al vann. Men kounye a w al pran yon nèg k ap di l gen 5000 dola. Ou kwè e vre granmoun? Ou kwè e vre kòmè? Mwen m pa kwè bagay sa non. Menm ke ou konnen granmoun nan se yon granmoun li ye, men fò w pran yon granmoun k ap fè ti jaden, bagay sa yo. Kounye a la, se vre, li granmoun, se vre m ka bezwen yon moun, men si l mouri, m gen timoun avè l, ti jaden an ap rete pou mwen. Pandan m te nan ravin nan, vakabon an vin yon kote, l ap pale. M pè! Epi m wè l ap pase tankou yon gwo bòs. Oh, m gen 30 000 dola. Epi lè m wè li vin tande, m tande non kòb la gwo, sa w konnen m fè? M tou kenbe men m. Mwen menm tou m met may. M kenbe men. Se lè sa m kòmanse ap mache. Lè m te prezante w li, pou lè m te dènye fwa m te rankontre w li. Atò w tande gwo 5000 dola ou gentan konnen nèg la ap bagay. Nèg ki gen. Ameriken wi. Ou kwè e vre kòmè? Mwen menm, menm ke granmoun nan se yon granmoun li ye, m gen ti jaden m gen pitan m avè l, m gen espwa. Si l mouri, m a pran yon lòt nèg pou se peyi a li. Ou konn jan bagay yo. Depi maten, ou pote yon ti kafe ban mwen, epi m konnen w al lakay, w al fè yon ti bagay pou kite pou mwen, kounye a ou chita nan pale ak zanmi toujou, pa vre? Enben, pa gen pwoblèm, ou mèt kontinye pale ak zanmi w, mwen m pral lakay, m ap. Anben ale met pwa nan dife, met pwa nan dife. Lè fini tou, ou pa menm, pou w rete w di konsa w gen jaden, menm anyen ou pa menm plante, pa gen anyen nan jaden. Sa k te di w m pa t fè? Sa k te di w m pa t fè? Pa gen anyen nan jaden an pou m ta vann, pou m ta fè ti kòb mete ti, achte ti kafe, ti sa pou m fè. Kounye a w ap di konsa, yo pa fè anyen. Men sa yo se pa ou menm ki sede yo non. Se mwen ki sede yo. Ou wè jaden an blanch. Se mwen ki fè tout sa yo. Jaden an blanch, pa menm gen anyen, pa gen pwa, pa gen anyen. E nan moman pran nou ye, ou chita w ap fè radòt, ou pa menm plante menm. Lè w te konn vini ou keyi ou jwenn yo, se ou menm ki te sekle yo, kounye a m vini m sekle kounye a, w ap vin di m pa t sekle. M ale m ap tann ou lakay. Se mwen ki te dwe mouri deja, de a mwen menm. Ba yo lave. Fè yo lave veso, fè travay. Granmoun sa te dwe mouri. Deja, gen yon pitan m avè l, jaden ap rete pou mwen. Wi, l ap rete pou mwen. Lè w di moun sa, moun sa pa nan nivo w, moun sa pa nan nivo w. Sa se yon moun, yon moun. Sa w vle di, sa w di a e vre kòmè, men, ou chita la ti blòdè pwenti a, parachit sa sou li kòmè. Ou di konsa l gen se, li gen lajan ameriken, apa yon nèg ki yon peche latè. E pa kòmè, e lajan mwen. Pou plante kòmè, pou plante ti pwa. E lajan mwen kòmè, mwen pa renmen mwen renmen nèg la. Ou pa la pral ki jès wap fè. Se renmen, se yon moun ki renmen. E pa gade w cheri alè vin bo mennaj ou pa kòman pou ye alè. Kilè w pa sou men w? Ou pa konn lè yon fanm ap mete may. A mwen menm m gon doulè la pitit mwen. Kounye a ki tounen yon vye granmoun, yon doulè k kenbe m la. M pa ka sipòte. Pandan se tan la, yon ti tèt fè mal m gen la. Ou konnen depi m pa bwè ti kafe a, tèt an m fè m mal kòmè. Defwa m poko bwè ti kafe kòmè. Tèt mwen tèlman ap fè m mal kòmè. Tèt chaje. Men, granmoun sa, se pa anyen li di mwen. Jaden an rete la, jaden an. Ki ladan l non? nou kapab fè la? Pa ede m? Non, ou konnen, n ap pataje ti lide. Men jennonm nan parèt, li wè de moun ap pale, l a di bonjou, li pa ka parèt pou l ka ede nou. Nou gen chay sou tèt nou. Nan ki bagay konsa w mande? Mande si m ka ede timoun yo byen. Bon, gade ki fason m ka ede yo. Li mete yon parapli sou tèt li. Kòm ou di ou ka ede nou, yon ti jaden. Epi ou ka teke limen, plante ti pwa, ti mayi. Bagay sa yo, paske se sa m bezwen. Men gade w sanble yon pechè lapè, jan w abiye a. Si m ap sekle, fò m ka rekòlte tou. Ah, ou konnen, pa gen pwoblèm. Ou konnen jaden an, jaden an pa gen anyen, pa gen pwa. Se ti bannann sèlman, m gen yon mouche, yon vye granmoun la. Se pa anyen granmoun sa itil nan jaden an la. Men yon jèn fanm tankou w, vye granmoun sa pa gen anyen. Ki atè sa ye? Se atè li ye. Alò, ou wè sa m ap di w la? Nou gen timoun ansanm. Gade lajan w fè, menm yon bouke mayi ou pa ka jwenn. Pa ka jwenn nèg sa. E mwen pou konn, e mwen pou konn nan menm. Ou konnen, m gen pitan m ansanm avè l. M pa ka bagay li konsa. M pa ka bay li konsa malgre jaden an blanch pa gen anyen. Moun yo ap plenyen lavil la la, pwa pa desann anyen. Madanm sa e pou manman w, sa mwen gen gade m konsa. An pa kòmè m, an pa kòmè m. E pa kòmè m ki nan bouk la ansanm avè l. Mwen gen lè m pa, men la fò m pase. Men sa mesye a gen li wè nan anfòm nan. La fò m pase. Wi, m konnen la fò m pase, men l pa gen tèt. Bouda sa pi. Oh! Fò w gen madanm. Ou ka manyen ke nonm lan tou wi, m ap ba w manyen. Ou p ap manyen? Bon, kounye a, granmoun pa respekte timoun. Èske se bagay pou jenn gason an ta di? Ou wè m sa? E jennonm? Ou wè sa m panse nan ou. Ou pa konn manyen ou non. Manyen ou. E se nèg ki ap plante m bezwen. Dayè m gon vye granmoun nan men m li chaje tè. Ou pa plane ti nèg la rete fen tankou yon ti bebe. Tout tè sa w ap gade a la se pou maranm. Sa tande se pou maranm paske mwen menm. Cheri. Si w bezwen pou makomè m ta pran w, fò w ta ban m yon kak kongo. Plante vye pwa kongo, vye mayi, pistach, manyòk, dout, plante tout. A mesye, yon ti kèksyon. Pou m make manje oubyen pou m sekle pou l ak mari l a manje? Ou pa konnen bon si w bezwen la, kòmanse vin avè w nan de manje. Sa i di a la bon. M fè ti kafe pote pou ou anba jaden an. E sa m ap chache. Fè ti jaden an bèl. Fè ti jaden an bèl la bon. Gade, gade, konsa se. Se pa ti tè non konpè. Se pa ti tè la non. Tè a rete gras li ye pa gen anyen nan jaden an. Pa gen anyen non. Lòt semèn nan la, depi w sou kont mwen Salim ap kite pou nèg la menm. Tè m gen nan peyi a menm mwen m pa ka sipòte. An ou gen tè konpè. Men fò w plante yon ti. M plante vye bannann, manyòk, dous kout, yanm, pwa. Bon, pwa kongo m konn plante sa e moun m ap lage bon bèf la menm. Sa k rele w bèf la pa pale. Anben, lè w ap fè rekòt la, ou pa ka mennen m pou m al refè rekòt la, m al vann pou ou. Ti tè sa twò piti wi, lè m ap rantre bèf. Wi konpè, ou gen moun pou al vann ti kichòy yo pou ou? M gen pelo men sa yo m gen PMP yo kounye a m ta renmen se ou menm pou ki ba w yo. Tout sa m t ap fè a kounye a vin nan pòch mwen ye a, m pa konn ki desizyon m pran. Ah bon, paske m la pou sa, paske kote ou wè m pa ale nan jaden nan anba bouk lan la m al pran ti egzanp konsa. M gen pwoblèm wi konpè. E fanm konsa m ap chache fanm ki renmen vann. Wi. E se pa vann pote kòb la ba w. Hein? Ou tande wi. M renmen ti jaden konpè, ou gentan konnen m abitye avè ti jaden. Bagay sa yo, lè konsa lè w fè rekòt se ti tè w ap rale lajan bagay bèl wi. Bon m gon jaden. Bon m di w la pa kote pou bèf mwen dòmi, li twò piti. Kot e se 700 moun k ap fè. Wè sa m ap di w la, ou menm ou pou yon nèg parachit. Ou pa pou yon nèg pechè latè pou plante. Li pa bon vre. Li pa bon. Bon, mwen tande nèg la di w li gen tè. M pa chache yon nèg ki gen tè. Men yon ti bagay si m renmen pran anpil, m pa konn si w vann men ti bagay ti ki plat piti men kòm ti diri. Ti bagay yo bay ti diri. Bagay sa vann anpil. Bon sa k rele w bèf la se pa bay. Non, mari m nan menm li konn plante bwa kongo, bwa nwa, li konn fè anpil bagay nan jaden. Sa, non, sa bon la, m ap fè yon ti men diri pou vin mwen fè. Men diri? Sa piti, wi. Fè yon ti kole diri vin mwen fè. Men sa, an bon gon bon nèg nan men w. Mwen pou m ta gon fanm, pou m ta gon pye bwa konsa, pou m ta wè l koupe li ta di m non. Pou m kite l pouse pou l fè manje ban m ake m p ap bat fanm tè. Oh, la piti. Ou pa tande konbyen pwa vann konpè? Pwa vann chè wi, kounye a se yon sèl ti pye bwa la pou m fè pou koupe. E lè m benyen kout yon ti kole diri pou di. Mwen konpè pa sa mesye a di. Mesye a di li gen jaden, sa yo pa pra. Mezanmi, pou le moman la, pou le moman la, makomè, l ap itil mwen pou m kwit de gode diri pou timoun yo. Genlè zòrèy ou pa byen netwaye. Ah, zòrèy ou pa byen netwaye, sa fè w pa tande sa m di w la. Ami kounye a m pral netwaye. Ou konn granmoun nan pa gen tan. Ki tou de genyen, sa pa twòp. Dayè pwa de a chè deja, kòm ti pwa la pou m kwit de ti gode diri. Aprè m achte de ti tenis la, tèlman m peze l nan m pa konn tonbe pa menm si mwen mouri. Enben ale non. N ap ale, m a moutre w jaden yon lòt, men tout sa yo. Mwen pa dèyè toujou, plen jaden. Epi la, n ap met tèt nou ansanm pou n viv, pou m moutre m jaden pa w la, lòs m rekòlte pou mwen menm, pou m ale, pou m al vann. Bon, ale non kòmè. Pwoteje nou bagay sa yo, men, pa tèlman m jalou. Ah, pa gen pwoblèm. Ou konnen. Depi granmoun nan mouri, tout bagay pou nou nèt. Wi, pou nou nèt. Wi, tout bagay pou nou nèt. Pa gen pwoblèm, konpè. Pa bliye m nan bib la. Ok, konpè. Fè atansyon, wi, konpè. Chaje. Wi. E sa se sa pou byen malere. Pwa chè.